Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Mwen salye nou trè fò nan moman sa nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Gras Bondye kouvri nou, gras Bondye pwoteje nou. Byeneme se toujou frè nou, frè Anam Diktan ki toujou salye nou, ki toujou pote pawòl Bondye a pou nou pataje ansanm. Sèl mwayen ou kapab ede m, se lè w pataje videyo mwen yo avèk yon lòt moun. Se lè w abòne ansanm avè m. Byeneme, mwen bezwen 50 abòne nan jou sa yo. Ede pou m gen 50 abòne. M konnen Bondye ap beni w si w ede m pataje videyo mwen yo. Si w abòne ak paj mwen an, Bondye ap beni w. Nou vle pale de pouvwa lapriyè moman sa. Lapriyè a se yon pisans, se yon kle ki ouvè tout pòt. Se sa lapriyè a ye. Pa gon moun ki mete konfyans yo nan Bondye ki priye Bondye ak lafwa Bondye pa reponn yo. Pa gon moun ki priye Bondye ak lafwa Bondye pa delivre yo. N ap pran atravè de labib anpil moun Bondye delivre se moun ki met konfyans yo nan Bondye ki priye Bondye, Bondye pase ansanm avè yo, Bondye travèse ansanm avè yo. Nou vle pale moman sa de yon nonm yo te rele Jabès nan 1 Kronik 4 vèsè 9. Li di konsa gen yon nonm yo te rele Jabès, nan fanmi li se li yo te pi respekte. Alelouya. Se kon paske lè manman l t ap fè l, manman l te soufri anpil. Men lè Jabès rive yon degre l ap grandi, soufrans manman l te soufri yo, li di m p ap soufri menm jan manman m te soufri a. Wè, wè panse Jabès te fè, li te di, jan m soufri, manman m soufri a avè m nan, mwen pa dwe soufri konsa, bagay yo dwe chanje. Lapriyè pa gen anyen lapriyè pa ka chanje. Men jan w wè mond lan prale lanvè konsa, mond lan vle chavire, sa pa ka chanje plan Bondye. Sa pa ka chanje ou menm ak Bondye. E si w priye Bondye, Bondye ap reponn ou, Bondye ap delivre w. Li di konsa, nan vèsè 10 la, di konsa, Jabès te lapriye Bondye pèp Izrayèl la konsa, li te di Bondye beni l, pou Bondye ba li anpil tè, pou Bondye kanpe ansanm avè l, pou malè pa rive l, pou l pa soufri. Bib la di Bondye te reponn priyè Jabès la. Moman sa a m vin di w, si w priye Bondye, Bondye ap reponn priyè ou yo. Gen moun bagay la pa t ap mache byen, depi l rive ladan l li gate. Wi, Verite, gen moun bagay la te mèt tap mache byen pou tap mache byen, depi se li menm ki manyen l bagay la gate. Gen moun lajan mèt depi lajan antre nan men l lajan disparèt li pa ka wè, li mèt te gen bon plan. Kon lajan antre nan men l, lajan disparèt li gen yon lòt bagay ki vin nan tèt li epi pa avanse. Gen defwa se dyab rasyal kap pèsekite nou. Gen defwa se dyab rasyal kap swiv nou. E si nou priye, Bondye ka chanje sa pou nou. Gen defwa Ayiti, anpil fwa nou konnen gen yon bagay yo rele djòk. Bondye ka chanje tout bagay sa yo pou nou. Gen moun yo konn di men yo lave. E si w leve men w moman sa, Bondye ap beni pla men sa yo, afè men lave a p ap pou ou. Si w gen dyab rasyal k ap pouswib ou, ou priye Bondye menm jan Jabès te priye Bondye a, dyab rasyal gen pou kouri kite w. E pa gen konplo k ap fèt sou do w, reyinyon, konplo. Si w priye Bondye pou mande Bondye pou devye plan mechan ap fè kont ou, Bondye ap devye plan sa yo, Bondye ap detounen plan sa yo. Sa mechan ta vle pou rive w la, sa p ap rive w. Jabès te wè kòman manman l te soufri, li te mande Bondye pou l pa soufri konsa, e Bondye pa t kite l soufri konsa, byenneme. Nou ka konprann lè yon manman ap soufri yon timoun. E soutou fanm vanyan nou yo Ayiti, tout fanm ayisyen se fanm vanyan. Fanm ayisyen pa tann gason pou ba yo. Fanm ayisyen kit yo ansent, kit yo akouche, yo p ap fè anpil tan sou kabann nan. Pou yo pa pran lari, pou y al gad kot lavi a fè kwen, jan yo konn di a. Manman Jabès te soufri anpil. Men Jabès te priye Bondye pou l pa soufri. E Bondye te reponn priyè Jabès yo, byenneme. Mwen vin di w moman sa a, si w priye Bondye, Bondye ap chanje bagay yo pou ou. Si w priye Bondye, Bondye ap chanje bagay yo pou ou. Mwen m di w bagay, gen pwogram, pwogram Biden nan. Gen moun ki pa ale, se dyab rasyal ki bloke l wi, ki fè l pa ka, ki pa ale. Se sèl lapriyè wi ki pou debloke l. Wi, gen moun ki bloke. Se dyab rasyal ki bloke yo. Se lapriyè pou lapriyè Bondye. Lapriyè ki sa l ye? Se pale avèk Bondye, esplike Bondye pwoblèm nan sitiyasyon w ye a, esplike Bondye li. Bondye ap konprann ou, l ap ede w soti nan sa w ye a. Ou pa gen anyen pou fè ankò non byenneme. La aji lafwa w priye Bondye. Menm jan Bondye te delivre, te beni Jabès la, Bondye ap beni w tou. Men ou dwe kwè nan Bondye, si w pa kwè nan Bondye. Jabès te kwè nan Bondye. Si w kwè nan Bondye, w met aji lafwa w. Ou pa bezwen pè moun k ap menase w, kout poud, kout zonbi, espedisyon, pou al mouri nan aksidan. Sa pa pou ou. Paske ou kwè nan Bondye ki fè syèl la ak tè a. Bondye ki fè syèl la ak tè a, li toupisan. Lòt ti pisans yo pa ka fè w anyen. Ou anba yon gwo pisans, lòt ti pisans yo pa ka fè w anyen. Se pou rezon sa mwen vin di w pou kwè nan Bondye menm jan Jabès te kwè nan Bondye a. Jabès te kwè Bondye ka chanje sa pou li, Bondye te chanje sa pou li. Mwen vin di w Bondye ka chanje sa pou ou tou. Mwen vin di w Bondye ka ede w tou. Mwen vin di w Bondye ka travèse ansanm avè w tou. Mwen vin di w pa fè kè w sote moman sa. Asire w nan Jezi Kris. Mete konfyans ou nan Kris la. W ap wè kòman Kris la ap travèse ansanm avè w menm jan li te fè l pou Jabès la. M pa konn bezwen konnen ki malediksyon ki te sou tèt ou, ki madichon ki te sou lavi w. M vin di w Bondye ka lave w apremidi a. Bondye ka lave w maten an. Bondye ka lave w aswè a. Bondye ka retire tout malediksyon yo, tout madichon yo, Bondye ka disparèt yo. Bondye ap beni w e l ap beni w, l ap beni w. Si ta gen yon fòs ki pa ta vle pou pwospere, priye Bondye, di Bondye mwen vle pwospere, ede pou m pwospere, pou m avanse. Bondye ap ede w. Gras Bondye kouvri w byeneme, gras Bondye kache w. Kwè nan Jezi Kris. Lapriyè se yon kle pou ki ouvè tout pòt. Tout pòt de benediksyon. Tout pòt madichon mechan te ka ouvè nan lavi w, mwen fèmen yo moman sa o non de Jezi de Nazarèt. Tout plan mechan te ka fè kont ou moman sa, mwen devye plan sa o non di san vèse de Jezi de Nazarèt. Kwè nan Bondye, pa gen anyen Bondye pa ka fè pou ou. Se kwè nan Bondye, aji lafwa w, menm jan Jabès te lapriyè Bondye a lapriyè Bondye. W ap wè kòman Bondye ap pase ansanm avè w. Alelouya! Gen moun, ban m di w yon bagay anvan m ale. Ou pa konn gen moun kay ka bòkò, bòkò a di ka bay, ka fè y gran nèg, ka fè y rich. Lè w gade wè bòkò ap mache pye atè, moun k ap mache pye atè a di w li ka fè w rich. Si se ka fè w rich, li pa t ap rich pou tèt li. Moun nan di w l ap li ka ba w yon loto. Si te ka bay loto, moun nan ap pase mizè, moun nan dwe moun. M konnen li t ap jwe loto a pou li te gran nèg pou li te sot nan mizè a. Pa kite mechan an twonpe w. E nan Jezi Kris pou w kwè. E nan Jezi Kris solisyon an ye. E nan Jezi Kris ki gen benediksyon. Men jan Bondye te beni Jabèz la, l ap beni w tou. Ke gras Bondye kouvri w, gras Bondye pwoteje w. Byeneme, m ap di w sa ankò. Pataje chanèl la. Abòne avèk paj la. Bondye va beni w menm a tout fanmi w. Ke gras Bondye kouvri w, gras Bondye pwoteje w. Kite m priye pou ou moman sa. Dye Toupisan, Dye damou, Dye de mizèrikòd, Papa nou ki nan syèl la. M ap mande w menm jan w te beni Jabès la Senyè, beni tout moun k ap koute videyo sa moman sa. Tout moun k ap pataje videyo a beni yo, beni fanmi yo. Si gen nan yo ki malad Senyè m ap mande w gerizon pou yo, Wa dè wa. Si gen nan yo k ap pase moman difisil, m ap mande w ède yo Bondye. Si gen nan yo ki menase, dyab rasyal menase yo Bondye, m ap mande w se ou menm ki pou defann yo Bondye, Papa nou ki nan syèl la. Beni pèp sa k ap koute w la, pèp sa, Wa dè wa, k ap tande pawòl sa, beni yo an abondans Senyè Jezi de Nazarèt. M konn lakay ou gen benediksyon, lakay ou gen gras Bondye. Dan le non de Jezi Kris. Amèn. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye beni kouvri w, gras Bondye beni w byeneme. Pataje paj la a yon lòt moun. Bondye va beni w. Amèn.